Salut à tous, Enock nan kay la, jodi a se avèk yon plezi ke nap prezante ti bout show sa ansanm avèw. Kòm dabitid, chak jedi apre tounaj, nou toujou fè team nan pase dèyè kamera pou eksplike nou menm kap gade kisa kap kuit, sa kap fèt nan Limit Lanmou. Wikenn kap antre a la nou sipoze lage premye epizòd la, se pral bèl bagay. Men an atandan, ann gade kisa kap kuit anndan kizin nan, kòman aktè yo ap pèfòme, kijan yo santi yo nan pwojè a. Èske yo santi yo alèz? E kijan yo konpare pwojè sa pa rapò avèk pwojè ke yo fè deja? Non pa m se Florissant Patterson Thomas. E mwen jwe yon wòl bandi nan Limit Lanmou. M alèz, m familyarize m ansanm avèk tout aktè e tout aktris tou. Monchè m vrèman renmen pwojè a. E pwojè a byen dewoule. Se yon bèl feyton e ou pap regrèt gade l. Deja m gon fanm ke m renmen nan feyton sa ki ap sakaje lespri m. Donk Limit Lanmou se bèl feyton. Moun yo pa renmen feyton an se paske pa rapò avèk lanmou aktè yo, jan aktè yo ap jwe yo, tout sa yo mete, kòmsi yo mete tout ji yo, yo mete tout yo menm, yo mete tout enèji yo pou yo fè kè tout moun kontan. Paske aktè yo ap travay, yo pap travay, m pap travay pou mwen, m ap travay pou pèp la, m ap travay pou m fè w ri, m ap travay pou m fè w plezi, m ap travay pou m chase estrès, m ap pote bèl egzanp pou ou, e konsa ou menm, m ap retire w nan erè, konsa w ap ale avanse dlavan. E non pa m se Hero Celestin, e wòl m ap jwe a se Patrick, e Patrick se aktyèlman mari Rita, e Rita se te ansyen e madan Joseph. E san kache se yon bèl pwojè, e mwen abitye patisipe nan anpil pwojè deja, men pwojè sa li espesyal pa rapò avèk piblisite, avèk responsab pwojè a jan li konprann moun, kèlkepa mwen vrèman apresye pwojè a e m kwè li pral fè anpil dega. E istwa feyton an, li deja di limit lanmou, e pwen komen an se lanmou, tout moun konnen kisa lanmou ye. E mwen envite tout moun al swiv pwojè a pou wè èske lanmou gen limit ou pa. Trè espesyal, jan m te di l talè a, mwen renmen travay team nan. E se premye pwojè m ap jwe, m wè yo bay manje. M jwe anpil pwojè, men pwojè sa, e m renmen manje. Pwojè sa espesyal, kèlkepa. Sijè a deja pale pou feyton an. E nenpòt moun k ap viv, li konn sa k rele lanmou. E l ta toujou gen yon ide de sa k lanmou. E pwojè a pral defini lanmou. E chak moun ki pral gen chans gade pwojè a, y ap aprann yon bagay nouvo. M rele François Gérole, m jwe wòl Kalou nan pwojè Limit Lanmou an. Jiska mentnan pwojè a byen dewoule. Piske tout moun toujou fè e bay le meilleur de yo menm pou pwojè sa kapab yon reyisit dans la cinématographie haïtienne. Oh wi, yon bon travay! Piske tout moun nèt bay yo tout yo menm, yo la alè, yo travay anpil pou pwojè a kapab reyisi, e kameramann yo, e moun ki inisye pwojè a, e a savoir le PDG, le DG osi konpè Bòzò, tout moun nèt ap bay le meilleur de yo menm pou pwojè sa kapab reyisi jiska mentnan. E moun yo pral renmen feyton an piske feyton sa li pale de lanmou. Òdinèman moun yo konn panse lanmou li pa gen limit paske yo konn di lanmou pa konn bouda chire. Men èske lanmou toujou pa konn bouda chire? Donk sa se yon pwen dentèwogasyon. M panse se yon kesyon k ap pèmèt moun yo, k ap mete moun yo alatant pou yo wè èske Rosie ap aksepte renmen avèk Carlo tout bon vre? Èske l p ap aksepte renmen avèk Carlo? Èske lanmou gen limit tout bon vre? Kèlkeswa sa yon moun ta kapab fè w, èske w ap toujou renmen l? Donk, m panse sa, li se yon sijè daktyalite, li se yon sijè k ap enterese moun yo. Pou m byen di w, m jwe nan plizyè feyton e m pa kwè m ta kapab konte yo. M jwe nan anpil, anpil feyton. Diferans ki genyen ant Limit Lanmou e lòt feyton ke m jwe yo, se ke Limit Lanmou se yon pwojè e DG a e PDG a yo akòde anpil enpòtans ak fason ke n ap act. Donk acting yo trè enteresan ni pou DG a ni pou PDG a. E dèfwa konn gen yon ansanm de ti erè ki konn pase nan lòt feyton yo, nou konn just pran yo e nan Limit Lanmou yo pa pase. Donk sa se youn nan diferans ki genyen ant Limit Lanmou e lòt pwojè m jwe yo. Dezyèm diferans m remake se nonb de sèn ki genyen nan chak epizòd Limit Lanmou yo. Donk sa se de m sèlman vle note an se moman. Mwen rele Gerline Dubois, non m genyen nan feyton Limit Lanmou an se Rosemary. E jiskaprezan, Pwojè a ap dewoule trè byen. Yo fè yon bon travay. Paske se premye feyton, depi lè m ap gad feyton, se premye feyton m wè ki gen yon reyalite senkwonize ladan l. Premye gwoup kòmsi ki panse fè yon pwojè konsa, poko gen youn sou mache a. Donk, diferans mwen wè pami tout pwojè yo ansanm avèk pwojè Limit Lanmou an, se ke moun yo panse menm jan avèk Meksiken, Brezilyen, feyton an plis sanble konsa. Bonswa! Etan done gen anpil moun ki rekonèt mwen sou non Fleurimond Astrid, mwen se aktris prensipal, mwen se Rosie. Pou mwen, m te ka di l se yon pi bèl pwojè ke mwen patisipe, m pa regrèt e n ap wè se yon bèl pwojè li ye. Ret veye nou. Yes, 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 l ap fè yon bon travay. So, m pa bezwen di yon pakèt bagay, m panse ke nou pral wè sa k pral pase a. Ret veye, ret branche, epi abòne avèk channel la. Mwen gentan renmen l deja e m ladan l, w ap jwenn Baby, w ap jwenn yon pakèt lòt atis. Ou pa ka pa renmen l. Diferans mwen jwenn ant feyton sa avèk lòt feyton yo, feyton sa avèk kè, yo konprann moun, yon valè moun ki konn moun, ki konn sa k moun, epi ki wè ki sakrifis yon ta de moun ap fè pou pwojè sa. M panse ke se sa k fè mwen retwouve m ladan l. Non pa m se Pierre Wislande, non aktris lan se Carla pou pwojè Limit Lanmou. Bon, se yon pwojè ke m wè k ap dewoule trè byen, ok, trè byen. Bon, feyton an rakonte yon istwa ki pale de entèdiksyon avèk yon lanmou e petèt tout moun te ka panse lanmou sa te ka ale kòm le pli souvan yo toujou ap di konsa ke lanmou pa gen baryè, men istwa sa vin rakonte ke lanmou li gen baryè pa rapò ansanm avèk yon dram ki te rive youn nan moun yo. Ebyen se sa ki koz e istwa a vini ansanm avèk limit lanmou. Bon, sa fè ke mwen panse moun yo pral renmen feyton an, se paske, m pa baw manti, moun ki fè pati team nan deja, yo konn bay bon travay deja, e sitou, tit pwojè sa deja di feyton sa ap gen anpil bagay ladann, paske gen anpil moun ki ta renmen konnen ki rezon ki fè nou vini ansanm avèk non limit lanmou an. Bon, mwen patisipe nan 4 feyton deja, sa fè senkyèm nan. Bon, mwen wè vrèman gen yon gran diferans pa rapò ansanm avèk estrikti lan. Mwen rele Jeannise Meta, mwen jwe wòl Ashley nan feyton an. Gen anpil moun ki toujou di depi kote gen lanmou, li posib, men se yon istwa ki montre ke dèfwa lanmou gen difikilte pa l, gen barikad pa l. Yes, bon bagay. Jiskaprezan mwen bon travay. Paske li pale de lanmou, tit feyton an. Anplis, gen anpil moun ki viv kèk istwa ki apeprè oubyen menm jan. Donk ki gendwa pa chwazi eksprime yo, pale de sa ke yo viv. Men, m panse gen moun, chak moun ap jwenn yon ti bagay ki sanble yo nan feyton an. Anpil emosyon, bon bagay. Sa a fè m dezyèm feyton e lòt la se te jis de pasaj men sa a m plizoumwen ak plis ladan l donk mwen se bon bagay. Ankouraje a abòne avèk kanal YouTube sa, pataje ti videyo sa ansanm avèk zanmi w pou yo ka wè ke gon travay diferan k ap fèt, pa sèlman pou Limit Lanmou men nan tout kominote atistik la, nan tout kominote ki gen rapò avèk sinema an Ayiti e ke Limit Lanmou ap lage trè byento, rete konekte, abòne ansanm avèk chanèl la epi n ap wè trè byento.